Se yon sijè ki vrèman, vrèman enpòtan nan epòk nou an, paske nou konnen gen yon pakèt mòd k ap vini, e m konnen nou tout ki la, nou renmen alamòd. Men nou renmen alamòd, pa gen pwoblèm, men fòk nou alamòd nan bon sans. Kisa m di? Kòman nou dwe alamòd? Alamòd nan bon sans. Nan bon sans nou dwe alamòd. Poukisa m di sa? Jodi a, m wè, si yon ti jèn tifi pa mete yon jip kout, li pa santi l alèz. Si yon jèn ti gason pa mete yon kanson ki sere sou li menm, mache l pa ka mache ladan l, tèlman l skinny, li pa santi l alamòd oubyen l pa santi l byen. Èske li nòmal? Èske li nòmal antanke jèn tifi, jèn ti gason oubyen timoun piti, sa pral depan de jan paran yo abiye yo, pou n ap mete yon rad, m ap pran egzanp tifi yo. Èske li nòmal pou nou ap mete yon rad sou nou pou nou pa ka bese ladan l? Èske l nòmal? E m konnen anpil timoun ki la, se timoun yo di m ki legliz, pa vre? M konnen si yon timoun legliz, li dwe yon egzanp pou kiyès? Pou lòt timoun demen. Pou lòt timoun ki pa ale legliz yo. Chita. Chita. Oke? Chita. Silvouplè, mesye.